118 individi jwen arrestasyon yo, 7 zam sezi. Se bilan plis, ye operasyon la polis nan sid mene, soti mwa jen pou rive mwa septemble la. Dapre potpawol la polis nan sid la, inspektè Pierre-Yves Le Sage, 209 moun arete sou manda, 293 san manda et 324 an flagran deli. kompren pou gon konsey presidansyel ant aisyen pou ge touwa moun nou si tenan skandal korupsyon nou pa kajerel, son ultima ton vous mettez, c'est parce que vous questionnez Nations Unies, vous connaissez ça pour vous faire nous marcher. Nous ne voulons pas faire un travail, nous disons, ou bon, oui. Et puis rapidement, nous péter, courir, nous montrer que oui. y des cas. naturellement, pas de choses. E, e pa parce que, bon, nous avons des ça Ce fait là, c'est pas pour Américain C'est ouais. nous. Là, comme si, non, ça c'était dans corruption. Non, ça c'était dans corruption. Nous est en corruption en vrai. Nous réténons, nous garder puis nous avons blanc pour venir nous faire C'est normal pour vous prendre nous pour des imbéciles. E wap gade populasyon ki rete lay ap suive A chak fwa jan de beti sa yo Repete nan peyi ya Nou kase pa ekouvril Lanket se pousi, wise politik kap fetme Politik la pa ka fet sou manti yeah, yeah. Politik yeah. la pa ka fet sou detu lot Pwede mm -hmm. lot alimem nap Dou fok bagay yo fet on lot fason Pou bagay yo fet on lot fason mm -hmm. Ay moun, moun 21 desan biyo Ok Pour eh, eh, le faire d'une autre façon, il y a aussi des non-conseillers dans la corruption. Quand on a dit oui, accusation sans fondement, mais non, yeah. pas de question d'acquisition. C'est parce qu'elle sans fondement même pour démissionner. C'est parce qu'elle sans fondement même pour démissionner. Pour aller son exemple sur mm -hmm. oui. si le monde qui a Mais ou il y a des sans fondement, yon y a chita là. avez dit, tout d'un côté, Raoul, quand on a eu un si yon pas démissionné, le pape vini, président yo dit, yon n'avez même yo pas démissionné, puis il va mi mi rétinamité. Qu'on a là, question corruption ça. Se ki es li pral febyen, se pa les haisyen. Paske gon kafou yo apre te tan nou. Kafou ason, kafou eleksyon. E nou men nou konn bral pete diskisyon. Oui. E lek etranjali menm kapton jande bagay sa ou yo toujou abdou blan pavle nou ini. Men se jande beti sa ou nou kiten bajam drase egzampou. Koun ya la yo bral sevyan seman vek pati sa nan kesyon eleksyon nou entel ou, ou met prezident. Paske yo konnen sa yo getan bien formatel yo bien fetet li yo di ou menm men son bral fe. Men konn mo bral jere ite ren ou nan peyi ya. Lesa. Mm -hmm. Ki es nan konsey prezidansiyel la, kap kakabe, kap di nan mouche le blon, pa ka impoze nou, se pa en tel ki mou bon nan eleksyon. Mou bon, men mou pa doat. Ah, e la ou, e fou kon soupe mè, mou e la otorite a toujou. We. Nou gen dè gwo problem nan zafè politik an a etik. Gon problem etik, gon problem otorite. Ou ouais, e par rapport a nou se konsey prezidansiyel la, nou ka kompren dè problem sa ou kpoze. Konseye ke yo di, yo akwize yo. Si negote gen etik, e et nap jis demisyone. Se si nekote sensib pou kesyon moralite, pou kesyon etik, nekote ap juz demisyone, di bo, mwen demisyone, metem a la disposisyon de la justis, pou la justis ka fè lumiè, pwoske mwen mè mèm mè mè sensib pou imaj mwen. Wè la, se kesyon etik ki pa genyen, pwoske nega, ki mè lèl, yo sitenol, ki lèl mè lèl, pwoske la pchèche mwen yè, pouke li fè kase, kase fè kouvri sa, mm -hmm. pwoske lè flerit la, pwoske kesyon etik la, mwen mèm zè repounèk la. E, yo lòt bò, touke kesyon otorite ya, Wasi, Ou e groupman ou mi e parti politik ki voye moun yo nan CPTA te genye otorite, e daban ni di jil ga le kol, oui? El tabra le kol, oui? Emen, se la pou e Edgar e, e, Leblanc sovyen pou Petronila, oui. Mwen pa kanan tet o konsey prezidansyele pi, ke tro a moun nou yo site nan kesyon korupsyon, mba di gade, Mete, mesi meten nou vason, retire kon nou la e men, la. Mwen ka pa kanan pou sa, piskwe genyo an kon, piskwe genyo an kon. Ki, ki teme le moun? Ki teme te le moun? Mab kler se ma vode, depan la gen deke te viole akowa. Ave di akowa ipatrifi anko. Sa se. E desi amman... E sol blan kabe sa. Mou mzou bagay. E desi amman tou. E me se sak for yo pran nou pou moun ki pa entelijan ou da som. Pase nou pa ka goun pa ke desisyon pou prey ya kapap deko le kote li ya... pièce, moun, pas posée, ou bien, nous, propose, c'est pas moi, même, qui t'aimais, mais, mais, n'a pas ou bloc, Ou, est, est, plus, sous, si, porte, président, dans si la corruption, et son exemple? C'est mm -hmm. nou nous, faire. C'est nous, pour faire respecter l'institution. C'est nous, même, qui, pouvons faire que, moun, fait, nous, confiance. Si, entre, nous, les conseillers présidentiels, nous, pas, quatre à son exemple, sous tête, nous. Depuis, la bagaille, ça mm -hmm. pas parlé. C'est pas, comme si ULCC c'est ni tout blanc pour t'a vienne furer bouche non en tant que politicien nous tout ça ensemble comme j'ai dit nous c'est crème de la crème pays comme qui ça ou crème plein crasse son crème plein crasse parce que yo tout teve pas fait mamite et bah les roches son paquet de c'est sous c'est papa me reler mon politicien c'est sous crème pour tout crème public ah voilà papa me les c'est sous c'est ça c'est sous c'est avle dit garçon crème sous crasse

Men ouais. ou plis wè, yo sou sipote nan, e, e nap tan la justis. Yo, non, yo plis wè si si pou djou, se, se, le, pre pre pou djou se persekisyon, se komplok ap fèt pou kaze sepe. Se, se koun ya pou talè la justis, wè ki kote komplok ap mène. Pase oui. moun kap baymant si ap undras, se ekzop, men yo tout sou blof. Net. Wè, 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 Si gen konseye ki gen nou siten an korupsyon, mm -hmm. men ki jen apreplase. Pagè sa nou? Ou konen, yon nan pouen kene gwa mize soubi sa? Ja, parfè de parfè, ou da som, zè kon sa ou te montè lou. Koun ya la, lò fè sa, koma yi sen? Ebe blan li men, li tou profite jè ou, li tou profite mdi. Bon. Si bagè yon pouen vwa nan sa sa, lè sa mka fè otorite mwen men. Blan di mwen, koun ya, sou pat pouen vwa e, an, fok ou? Démissionner parce que, c'est à Jean et, et Joël Pali, là. On a dit ça matin. Pas de problème, non que on a corruption ou qu'on président. Mais Blanc, pape, quitte, on vient d'un Nations Unies, n'importe qui, je comme ça, tout le monde a beau là, mais non Où en Haïti, on a toujours fait vos non Vous comprenez Parce mm -hmm. que Blanc, ou bien, n'importe qui, le chef américain qui est en diplomatie, qui a dans un milieu politique, sa, diplomatique, ça, il va d'accord, il ne fait photo avant n'importe qui, genre non qui te met ce qu'on bagaille Qui te met ce qu'on bagaille Attends, nous tellement pas honnêtes. Si on de dans conseil présidentiel, là y toute discussion, ça ne va pas entendre nous. Entre nous, nous va pas dire, eh il -eh, faut la justice. ou ne toujours dit, comme ça. Ce n'est pas vrai, m'kako, m'm mais l'essentiel, c'est la justice qui vous fait oh, Oui, il faut l'avoir faut Ça veut dire fou... si, que nous sommes tellement malhonnêtes. Nous sommes tellement malhonnêtes, nous sommes tellement nous a l'autre dans là Kade bien pou we blenken vi ni an Haiti, ki ta Haiti li ve yo Zeta Zuni, poze l kestyon, ki sa fos Kenya ge ta fe nan peyi da Haiti, ki sa yo realize li, djou kon sa, se grase ansama avek fos Kenya ki fe, nou repren kontrol ayeroport ou sen l ouvertu. Pa ki piyes prezidant ni gariko ni, ki ka kampe nan figi blenken pou di se matou bayi. A pièce yo. Il pas de pièces, Si le pas dit, c'est menti. Ou pas parce que ou pas de responsabilité, ou pas de couille, ou pas de colonne vertébrale, Son vieux esclavouis. Pas de yon qui a campé dans le figuier bling, qui dit, ça c'est menti. C'est grâce à ça, avec la médaïti et la police qui permettent. tout que... la médaïti. Exactement. Si la police pas de cap... Si tout la médaïti, qui permet que nous reprenons le contrôle à l'aéroport ou à l'ouverture. Mon papa vient pour dire ce qu'il y a, c'est pour montrer que ou ou on yo pa pas dit. Yo pa vle les déranger les États-Unis. quitter le bâtiment menti à sous nous, nous pas prendre responsabilité nous, pour que nous pou nou reconnaisse la main d'Haïti. C'est force qui capable de permettre nous. Mettez sécurité accompagnant la police. Aide là où chercher. Ça veut dire, sous pas quitter, même si il y a bâtiment sous, vous obligé à accepter parce que faut qu'ils toujours continuer signe long et si c'est Viet Bahou ou si il arrive non, Mou pap al ni mou chenè yon kote, ni tou pou ale l'opital ou bi. Chache ti remèd pou pran pou koupe pou la rim nan. Se visye, nou visye. Mènen yo konen ke se l'armèya te e, repren kontro la yo pou wa. Paske moun ke yo pase lòt pou yo di aktive l'armèya. Sete mm -hmm. Michel Patrick Boisvert. Kler. Yo, di, yo fe monsye met l'armèya deyo mèm paske te yo kou yo kou konet ke l'armèya ka yede nan sa sa. Et c'est depuis le Sanegyo Vi nou rekonnet ke fok la me yagon Ol bol joue nan Permet ke sekurite tabli nan peyi ya Donk sa li men li kle Et le blen ken dizi sa tou Son fason pou ke li justifiye prezans Fos ken ya El tou antisipe sou de moun ki pral fe Bo kote Nasyon Zini Pou transformi ou men pou chanje Misyon an Nasyon Zini Donk sa vezi misyon li men Li getan nan on pike devan Le, le vle montre ke fos ken ya li koman sa ap travay, se panso ke pi devan l bezoen ke e montre avek e, e internasyonal la, ke fwa ke chanje misyon sa an misyon Nasyons Uni. Donk sa li ekstremman important. Donk ble ken ba e gare li menm ou ba l CPI li la pral, e kom pa gen ken interlokuto, ken negisi ki kapab fwo tweet. Ou bien pou remete la me a kampe, ou bien remete la me a rebalbel li, poske la me a ki te fwe tout travay la, li nsonje sa. men se lè ou déploye l'armè a ouè gang koman se fè bak. Et jusqu'à présent, gang yon konen sa, toukè, debi l'armè a, mèm si yon yon lè l'armè pou banen, mèm si yon lè l'embryon l'armè, debi l'armè a prèn la rû, ap genze, pòske l'armè a li mèm debi l'déploye, tout sa kampè de yon vòl ki kampè avè kon fè, yon bo asè yon mèlouye, li panan di bonjou ansèm avè kou, pòske l'armè a li mèm misyon, se pou l'neutralize tout ennmik Souten mi de la republik, or one ek ki gon branj bo ak kap an fas la me ya, ou kap an fas pe ya. One ek ki gon zam nan moun kap an fas la me ya, ou kap an fas pe ya. Dok la me ya debil paret, li a tibwaze, li wopon kontrol. E yon avantage ke la me ya genye, ke la polisa petet pa genye, ou be mwaye ke la polisa pa genye, se ke la me ya li mem li genye mwaye pou ke li lal paret nan yon zon, li pon kontrol li, li tou rete nan zon nan. Li tou rete nan zon nan. La me ya genye mwaye pou sa. La mè a formè pou sa. E la mè a li mèm, li gen a pa gen ase efektif, mè la mè a alèz, pou lèl fin pou kontrol an zon, li reten an zon nan. nan. Jodi a la nou en baka pou kontrol e kwa de bouke. Mè si, si, si la mè a vreman se li ten an operasyon, mèm se te pou kontli, zafèri ve kwa de bouke, fin pou an zon pa zon, pa rete a yman ti. Pwoske la mè a pou sal formè mèm, omi li tek formè konè e ki, an epot ki lè, Yo vo en nou misyon, li ka fe 3 moun, li ka fe 4 moun, li ka fe 6 moun, li ka fe 10 moun, e pou sa l formé. Kom si se pou sa l formé. Men la polis pa formé pou sa, la polis de Bilfin fò opérasyon, fò l wotounen nan baz. E baz a ki kotele se komisariya, e sak fe mandi yo, e yo konbata ya menen kont la polis, poske yo konen, la san komisariya bagen la polis, la polis pa ka stab nan zon si bagen komisariya, e se pou sa yon komisariya tou. E ban di yo komprende sa. Ban di yo komprende sa trebiye. Ki donk, l'arme a jondi ala. E sak fel, pan dwe gonde basou l'arme a. Pan dwe jam gonde basou l'arme a. Paske l'arme a se promye estesis. Ou l'arme ki ban endepande answi. Ba endepande answi vle di ke l'arme sal batay kont la plu gande arme du moun al epok ki se l'arme de Bonaparte, l'arme fransez. Se vre ke l'arme nge jondi ala pa ganye pou loue avek l'arme... et indijen nan men son, men l'armé a goun istwa mèm si yon moun pral djou ki apante de 1915 le Amerikè entran den peyi a vin fè okupasyon an yon fon lot l'armé porske yon retire l'armé nan esens l'istwa l te geye e kote indijen goun te geye l'armé d'Haïti ya pou yon fè l'effos d'armé d'Haïti ki vin e bay l'armé a ou lot esens son l'armé ki forme par les Amerikè pou defonde les intérêts Amerikè Pansè mèm, lèm ap tan de Michel Soukard e historien, li fèm komprenn ke ke se pou bay kou d'Etat, ke se pou etabli l'od, l'armè a toujou fèl en fonksyon de l'od Departement d'Etat Amerike bali. Son l'armè ki Amerike pran sou kont li pou fèm travay li pou defon eterel. E et sak fèm toujou kwen ke jodi asin nou le fon l'armè kap defon eterel a iti. Premièman, bagè problem non ki Amerike patisipe nan fòm e l'armè ya. Mais il n'y a pas seulement les même l'armée. La nous avons décidé développe de développer des coopérations avec des pays d'Amérique latine. Tant qu'Argentine, tant Équateur, tant Chili, mais même quoi dans Colombie, même si les NEXA des messieurs qui viennent t'en trouver président. Mais on n'avons pas qu'à cracher sur l'armée colombienne dans la zone. Donc, c'est nous-mêmes, et l'État qui vous dit que, ah, nous avons développé des coopérations avec des forces armées l'Amérique latine pour que nous montions l'armée en fonction de la réalité pays. A. ou former les militaires haïtiens pour le défendre l'intérêt haïti. Oui. Qui dit Mexique. Effectivement, l'armée mexicaine, même si au Mexique, elle doit être gourmée, mais quand même, le me, Mexique est un gros pays, il va a facile de gérer. Mm. Il va pas facile de gérer. Et les États-Unis, tout ce fait font politiquement, parce que nous devons gérer les mêmes. Ils sortent des États-Unis, ils retournent aux États-Unis. Ok. Donk mm -hmm. sa ve di ke li pa fasil, meksik genye larme li men. Fou ki sa te baka di kon sa ke, napre Meksik, napre Argentine, napre la Kolombi, napre Ekwater tout, ki forme den militer eksemman bien, epi bi nou di ke, bon, me, sa mbejwe ke militer a yisi an li men, mi kone pou li defon den teren peyil. Paske, zafen militer padwe genye formasyon politik la, son blag. Mm -hmm. Thomas Sankara di, ou, militer ki pake formasyon politik, son kriminelle an pwisans. Il a n'importe moun, monde, il a sans que le baronne bouquille s'en a tué. Claire. Et c'est ce l'armée a devenu. Le fait que l'armée d'Haïti n'a pas de formation politique et idéologique tout, pour le connaître que c'est haïtien, il n'a pas de casse les haïtien, et bien l'a touillé, l'a créé haïtien, sans que le baronne bouquille s'en a fait ça. Il n'a pas même bouquille fait ça. Donc c'est un aspect ça, c'est pas ça pour gérer Foucault. C'est là. Quand nous ou mm -hmm. des nou, de mm -hmm. nou nou, bagaille qui a vraiment attiré l'attention, Marcus, Oui, est qui a débarqué, vient dans le pays d'Haïti, fait plus passer 19 ans occuper nous, dans des préoccupations. Nous avons gagné l'armée par nous et puis les la ont changé. Vous-même, vous venez ensemble avec un lot, non Quand nous là, c'est qui s'acte la cause américaine débarquée Ça a nous, et et on n'ou pas de 40 des ça veut dire que c'est ça c'est en pile en pile fois c'est ça parce que en vont que au monde débarquer la caille vienne faire sale les garçons bon côté bagaille là commencer bon contrôle ou pas dit oui si nous on ne peut pas entendre nous nous mettons quoi que pour le bon monde qui vient entrer qui l'a vienne permettre que nous entendre pour tant mentir. Les mêmes là il vient ici à faire l'a vienne gérer laisse moi me pas ca bailler monde dans ton c'est moi-même qui pour connait que m'tege bagaille la caille m'tege acheter faïence m'tege quier en or no, couteau en or no, pour que m'te entende moi ensemble avec monna parce que battre ensemble avec famille m'pral perdre plus les sont étrangers qui vini qui prend si son famille qui prend et puis bagaille l'arrête là la, m'ka problème mal prendre mm. la caille li n'a chercher entendre nous mais les étrangers ak vini boter là les monchètes nous perdini sak ni crabou nous pas jambier bien eh. Et non seulement ça, tout, nous perdons ça qui est notre bataille pour faire. deux Avec Joël là, nous perdons ni sac, ni cab nous devons tous de, nous caper à des nous n'avons oui. pas Moi-même, ma ne crois que classe intellectuelle, la, par exemple, un bon gros historien qui me respecte en pile, et vous citez non là, mm -hmm. Michel Souka, respectez en pile pour travailler. Mais mon saillot, il est complices dans la méthode là, oui. Ou konpou ki samdou sa? Pase yo pa ka mm. konpou sa, yo pa ka kom si konen tout istwa yo, biyen kon sa, epi, gade ki eskap dirije nou? Pase moun samde kapap di se sevo pe yo e. Eso wa samdou la, gonseri de desisyon kapre, gonseri de moun yo ap fure nan minister, ou pa ka di mse selman politik, Nou ki te populasyon an, pral rezout tout, tout problem ni soubeton an, ni pa fè sens. Men pò ah, se ke fò kò, son, mm -hmm, son lòt sistem ki genyen nan, son lòt klas politik d'abò ki pou genyen. Klen, nou klen sou sa. Pòs ke, ekote ba kè la vin let dou, se jen nou te pran, madaman niga. <laughs>

Paske gonsen ridè moun makis, mèm nan l'ekol, ba yon ti jan pil, nou, nou jos bat pake, men se pa kompran nou kompran, ni tou sa ke yon montre nou el pa ipa itil. Ma preansan ma vwa gen dekou l'ekol, ma jom enteresan sa ma kyou. Gon kou kre le literati e fransez, bagay konsan ma ba chanble ou el, ma chanble ou bagay konsan. Mwen ba, ba chanm vle wèl Mwen ba chanm vle wèl Mwen ba chanm vle wèl Si mwen peti diyon bagay fò m konpren ni Fò m ka ekspliko li Se kon sa m te kon etidye Ou kon negoseri de profese nan peyi da Haiti Koman yo e Sayo dou la sou pa bat pake ya pou ekri mèm franse El pa fèt kon sa Fò ke mwen mèm mwem devlopo kapasite Sa m ap li ya pou m konpren ni Par ekzamp lòl ekol Ou gen liv matematik Sou titi moun nan kon sa Nan yon sal ki retanguler, gen tan kantite sentimet de longer, tan kantite sentimet de lager, o mwen vi nan sema vek yon ribometrik. Fon demonstrasyon nan sal dek la sal. O le kon la, la pratik. Ouè, ouais, pase nan faz pratik la. Pou l'komprenn sa wap eksplike ya. Non, Lè anpou, yon sek, yon sek, yon sek. Diti moun not rason woun. Lap jowe map tout la sek jounen, lap kompran. Trase ou nan mette map la de di me sak sek la. Eksplike lap kompran. Wap bou resevel ti mounan an seri de koze, epi li just bat li pake epi l'dou. Ti a isi en fok. Manti si, me, sou fase pratik lan, parkou nou met vreman. Sou mm pa -hmm. met me foun poun sou foko. Mwen pense ke sistem edukasyon ha iti ya, menm si e nan nivou klasik, fok yo dakok ke kou yo dwe foun nan dey. Conseil de cours qui est essentiel. Claire. Faut que tu m'en connais, faut que tu comptes Faut que tu m'en capable gérer l'argent pour moi-même. Exactement. Parce que capable de gérer l'argent, veut dire capable de gérer la ville. Faut que tu m'en connais l'histoire pays. Oui. C'est l'histoire de Faut que tu m'en le pour vivre un bon citoyen. Oui. Mais il faut que dans toute l'école, nous connaissons à partir de moi-même. Je ne pas si une équipe qui est arrivée dans le pays d'Haïti, sortie de première année jusqu'à sixième année, créole lié, Créole, m'entraîne mm -hmm. dans le sentiment. Yeah, Et ça sa tout. Ma mm -hmm. bauma, qui se commet à donner, nous toujours a dit, Haïti son un pays qui est essentiellement agricole. Depuis que nous sommes dans la classe, il faut la planter l'autre émaillie. Il faut la prendre... L'école a prendre l'autre bagaille, mais ça, c'est base là. Au moins dans trois mois, il faut que nous comment nous sommes capables de faire manger. Dans trois mois, mais ça qu'elles ont fait, ça, sales qu'elles ont plantées. Fok ou montre ti moun nan jere depi lèl tout piti sa yo yo se baz. Mem jode sa lin te dil. Pou ke ou mbon sitwanyan isin, fok ou mbon papa, fok ou mbon soldat. Depi nan klas sa yo tout, ge de formasyon bay ti moun nan ki pou pèmèt li. E, e, e biye grandi e kelke swa peyi kote l t'arive ya pou l konen l se ti a isin. Mwantre sa nan li. Me zafante de ti moun nan nan premi ane, wote profeseur dil. Eksprime vwe, eksprime vwe nan ki sa. Oui, non. Pour finir, effectivement, gain de cours, tu as supposé, est essentiel. Je te rajoute, tu as pour moi là. Parce que, il faut que tout le monde connaisse l'importance là l'environnement, il faut que tu sortes, il faut qu'elle tu fais visite, il faut que tu l'importance de l'agriculture dans le pays, pour lever avec sensibilité. Ya. Parce que tout le monde ne peut pas lever pour seul salle de Vangile, son bain qui a sorti aux États-Unis, son Dieu il a sorti en Kansas, son Dieu il a sorti à Kansas. Sont ils sorti dans le centre des États. Non, sont juifs captivés Vietnam. Non. Donc au moins faut qu'on ça. même si tu ne pars pas un gros nombre d'hommes, même si tu ne pars pas vivre un travail cultivateur, mais au moins il y a une sensibilité ça. Mais si le plus important, j'ai créole si comme ça tout ça qui là investi dans la question. mondiales, rien distribuer, etc. Pour transformer les produits. Oui, mais qu'on y a la cour qui pas essentiel. yo, yo important, mais n'est pas essentiel. Ou qu'apprend-t-il mon dans la littérature? Ou ka apren ti si moun an liteatur e fransez Ou ka apren ti si moun an e piyes klasik fransez Ou mm -hmm. pa gen problem Paske tout sa yo Moun den gen do a gepitit li E pi li anvi balon oryantasyon Nukle sou sa E sa ki me gen de kou ki esensyel E bon se su yo noto diyo chita E se su yo noto diyo chita Bom zon bagay Markus Loun nou peyi ki nan gran gou Loun nou peyi Ou e sa so di kou ki esensyel yo Loun nou peyi ki nan gran gou Kon fason pou apren ti moun nan même gentil français à connait les que yo fin bien apprendre ni gòn niveau le rivé si toutefois le besoin connait histoire sur pays d'Haïti gae des recherches y pral faire l'autre côté mais dans l'école là on va pa pas perdre temps montrer li non pour pour faire qui ça sa. est-ce ça me dit là si américain s'il besoin connait des histoires pays d'Haïti gae bagay li pral apprendre et puis li pral aller dans pays d'Haïti gòn série de voyages pral faire li pral chercher connait mais dans l'école là c'est ça qui gae rapport ensemble avec États-Unis y a pas prendre pour qu'une décision qui m'a donné le courage qu a prendre, mm -hmm. et ici, que nous avons pris par rapport au système d'éducation ici, c'est que nous avons choisi d'abandonner le français pour l'espagnol. Clé. L'espagnol doit important. Oh, parce que oh, nous ne pouvons pas vivre. Nous, français, nous pouvons faire qui ça. Et ici, nous bon, le ben... français. Ce n'est pas comme si pour le communiquer, c'est pour faire zuzun son lot, c'est pour montrer que... Oh, mais... on parle Français, Français n'y a pas d'hétéro, mettre dans le pays d'Haïti, non, ça l'est-il préférez parler ouais. espagnol, parce que ma cléance avant, ma majorité des pays qui entourent eux, ils parlent espagnol. Ouais, ça me dit là Et non ouais. seulement ça, tout pays que où n'est pas résilience, ma clé, ils parlent espagnol

E dezyem lang ki domine an kapab di pa apwa kantite moun ki pale lan rejyon an ki se portugè. E pi pou ni an la pou espanyol larete yon bagay ki non esensyel, ki opsyonel jò konjine an nivou avansiv. Mm -hmm. Sa vez yon diya di la, mèm si sa damande pou chanje tout sistem nan nou, ou bien chanje lan profonde, me fon pre desisyon sa granpe yon kouaj. Mwanske nou gounpe ekre de se domen ki kola ave nou, ki manke yon diga lèn vle, nou pa ka kontrole peyi a paske nou pa kon lang nan. Fwa nan se do men ni menm la ve se ge kontrol Haiti, Haiti ni menm pa go ken jel kare aji an mas. Poske pa gen, trok moun ke sa an Haiti ki pale Espanyol. On ti gout moun. E pa menm pale ya nou gaso. E, e pa menm pale ya nou gaso. Se, se jan nou mette nou, tout sa ou fe nou, ou im aksepte. Nap moun ri. Nou, ou kon yon nan bagay an kwa ge, eh, Makis. Depou wè, wap fonksyonan seman vek kon moun. Wè moun nan reme kom si, pou moun ap repitiye pou li, pa fonksyonan vel. Fok a defon tè tou. Ou mm. asam dou la. Aisyen toujou metèl nan pati viktim nan. M mm, viktim ou pa we sa yo ap fem. Ou pa we yo ap imilyem. Ouais. Ou pa ave dou mou baka touye tou pa ka imilye. Se nan nivou sa oui. Wi? Pou nou metè tèt nou. Ouais. Yo ap imilyem. Ou pa we, we mate revin la lmanjepetou. La jepetou karib ya kote mate liye. Li la l etazini. Lap febal li wap jen aisyen la do pi redakou. Ki es nap ten ki pou maril depre pou menm.

Y pa la bezwen a lese, a lese, a lese. A ve nou fev wap pase mizè nan la vò. An an tout ka kabou la ve kaitè. On atanda ke nou rejouen a Riklou, nou pap kapè la nou, akis nou pral palla saman vek Viennes. Et bou la e ya. Fwa bebe! Nèk pou la. Kwa monsan e. Bonjour. Bonjour, bonjour akis. Bonjour ak tout téléspectateur, téléspectatrice, auditeur, auditeur, internaute ki mè genfè tout patou. Pou mè joun yo matè an, nou pa kap a salwè si la wò ki nan dam, vòs ki apse jounan la so radyo, tèlè, lisa 97.9. Pantani Joseph ak el la, toujou prez dispozisyon pou pèmète ke jounan la pase nan rizon. Si nan pou pa demare avèk en nou diyo, an nou diyo, situasyon toujou paret trè difisyon. Si la wò kap vive nan komyouni tirijè la tèlè, nan sware 15, boulou 8, 16, mè bè bandi, bas gabri fiyo, Fè yon asos kalite gè ou ak apon binwa ki dè vèm seksyon kominal si gè la tiboumi. Dè moun pèzi la viyo, si moun kitnapè, e anviyon 8 ka yi pase an ba flam di fe, ban yon bas gen gè fyo aksyon sa apose, ap yote fin gè yon anten, yon moun... E kite kon ap bayon informasyon sou moun ki rete nan lopte, ge ou ak mou binou ap yo kidnapè. Moun sa disparete apati de sa ou de si. Fè aso sou moun yo ki nan zon nan. E, e jousi la ke moun yo ap pelive vou mande avek otorite ou pou vin pote seko. Male, person pa ripon otorite nan lopte. Si nan piro nivou l'Etat, kontinye kwaze pou ki de teritou asa sou kontrol bandi ou kote ap fesle ak sa opito. Mm -hmm. Vat rian de den ka izole. ak sifi e preske chak jo li binet an kou e son bagay normal nan kominoti. Rive ati bonisyen nan e tout sa ke moun yo abil. Yo pa ka pale, si yo pale, e eh ben, y apive pedi la viol vin kouz ke apil nan moun. Lijerite. Se la ou ki gen dezyon pou kite komin, non, malerizman, bandi yo mette interdiksyon. Person pa ka soti kite komin tirin ati bonit. Yon situasyon ki paret ekstrem emosyel pou moun yo ka vive nan kominoti ya. Malerizman. jean une décision qui décide de prendre sous commune, pour bon. Pour commune, la situation toujours pas difficile. Divers parents, directeurs, professeurs, ont posé cette question. Et jean bis Antoine Augustin, déclare, il faut que l'école l'ouvre dans quatre coins géographiques pays le 1er mm. octobre, là. et bien pour commune, nou letak koumilya kou, ebyen eh kesyon l'ekol la li pou koumile dito, akos egzaksyon ki ap fet yo, e espasy l'ekol yo sal avèk ke goura a seb ki levi la dayo, akos yo pat fonksyonik anè eskolè ki sot pase ya, akos ensekivite ki gen nan yon departman la tibounet. Si pou si te di manse estimi an, ap di gen men e preokipasyon, siotou l'ekol ki nan zon la yo, ebyen, eh yo augmente sou kantite ko pou ki te paran yo te konpe, surtout si la yo kap kouri pou ki te tipe, pou ki te li an kou pou sonde, an ka fou pou pose exaksyon bandi yo, ebyen, eh si al veret yon bezwen kat fwa la jan ki yo te konpe l'ekol nan zaywa pou kap pe l'ekol nan, nan komine veret ou bi nan, nan vil Semak ou bi nan vil Bonaiv, yon sa paran sa yo augmente ou au mwen pou gen on leve men ki va pemet ke eh, l'ekol l'ouvri nan zon yo ki timon yo al resevo a pen de l'institut sewa batay pou konsupe yon paka apè e li pa gen l'edikasyon, pou se l'edikasyon se base la, pou mwen fòl bon bagay ki ve fèt pou yo, pou se se sa ati man kap rive jen yo. N apè gade kwa ye pou maten, sa ki li avè kèsyon transformant, sa ki maten di ou fè koujè sou sa, sa ki gen pou a fè taksi motosekret yo, apè la den ou komanse regda, pou fè plak avè asirans, mè yo krite responsabyo ki nan la polis, ak a deje, malgrè ya pe e persiste ou nan la ou ya pe ou fè tak asirans, ebe eh, ou fè pouè ma, malèz yo pa azam dwen plak avèk asirans malgré yo peye se ti bout papye kè yo ba ou kèmbe ki kap identifiye kè yo nan diman chèp yo kapab fè asansan pou sa, yo mwen di avèk responsab la polis kè nan vil sèmak la, pale de komisyèr municipal Jean-Jules Thierry pou prè tout disisyon avèk responsab DGI yo kap pèmèd ki plak lèman disponib avèk asirans yo korek pou yon mèm yon kamionè avèk aktivite yon mè ou men, remanke e kante yon diminuè sou sou la ouya akwèz dispozitifik bon kote la polis, suite avèk sa ou fè kouè gen apèl moto, gen yon volè, e mè yon mète nan trafik nan la ouya, sa ou pa en règle e mè yon oblijè kou yon kitè vil semak euh, nan sa ki gen pou avèk kamionè yon mèm avèk avèk aktivite yon san pias probleme e pou matan, e bise ki yon prik an direksyon pou alèk presse Anpil fwa, yo fè kwenke situasyon toujou parete dificil pou yo, a ye lte dificil pou yo te travesse ou tal nime ou e an, par rapport avek soulevman, disposisyon ke moun ki la komune akaye akabal, an tan pou pran vis-a-vis avek menas ki genye sou yo, e ben, e li moun ki soti nan di patronatibo dikta pwantikot, ou preske pe, e preske ou bout jounen nan ou te ta ou fè kwen, e pou tra e ke ap konen la fok ote ou mwen si ap pwene operasyon kontan banzi yo, wèk akte syoto sou gen ak sa wouti ou ka pemet ki yo traversè sa problem pou y a sou se kote la vi fèk poen poske preske enyen nan nivou depatman ankon, tout sa ki te genyen ki yo, yo sanse preske fini fòk pou mwen yo ken posibilite pou kapat loue sa yo genyen, nan aktivite planche la vil semak zon de l'eglise, planche sa li preske pa egziste ankon, a koz evason ki te fèt nan vil semak otorite yo pren disposisyon tout moun ki te dan prison, ki tap van yo leve ansan moun sa yo, pou vou dans l'autre espace et ça qui permet que tu marches. Je ont senti que tu parles bien, c'est plus mauvais moment qu'ils dans l'espace côté que C'est le moment où on a arrangé pour faire, pour permettre que vous payez l'école et pour et assurer l'année et scolaire. C'est la situation qui est que question de l'année scolaire 2024-2025, la plus difficile, c'est la première année qu'on eu une quantité de plats au bon côté. tout kalite moun, kelte moun ki reprize yo tout ya plenye poske baga la paret difisil, se la moun ki gen reprize ki gen prodwi ki eksplose moun yo bagi la ajan pou vinaj akos problem insekirite ki genye nan nivou depan. Nan sa ki gen pouwe avek kesyon bol komersyal yo nan vil, seman ki pe yo louvou pot yo pou bayi servis san pias problem e malade toujou vedjou sou kantite kop ki yo kap bay la ou beze fe ekling pou kapab recebo la ajan ou bion gen moun an dan ke ou afeye sa pou yo kapab da fonjan ou bon outi kop ki yo bezwen sous un problème et pour déplacer ou bien problème, l'amour, c'est plusieurs jours que vous devez servir avec un monde qui est situation qui paraît très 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 difficile. Question de la et il faut que gros problème dans le niveau du département de signal pour monde communiquer et même appel, c'est pas facile. Allez, voir pour question internet, vous avez un bagage très chargé. Vous avez et bourgeois, vous avec avec bourgeois bien-être et vous ne pouvez pas continuer à faire ce que vous faire et consommateurs qui sont victimes de ça et on va dire avec l'autorité qui a pour l'ouvrir sur la question ça pour défendre droit nous-mêmes comme producteurs qui a avec pays parce que Diel qui gagne en top de Calico avec le eh, eh, directeur général du de Yodouil, fait yo a fait 2,5 millions, et eh bien, moun nan debatman la Tibouni te vitim de sa poske depi plizuen jvou la a kisyon et a ka sinyal pou kouminike li tre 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 difisil li pa fasyon lèn ki te vilseman kote ou fon kou djou sou ponsonde pou nga de aktivite ou e nam se ou nan kafou ponsonde nan espas kote toutman chen yo kampe se tou gran kafou kote moun te pite kon apsoti nan nou moun apsoti plato sentral an pasan E pa depatman atibouni, ou yive nan espase la, se kon ou lolo, depi yon bon boutan, pa agye bagay kon san kon, se kek gren kamyonet, se kek gren seke ou jwen ki nan espase la, ki pemet teke gen yon ti la vi, e divers balkade a ki erije sou outi la, lor yive desou liye pou seman kan wap jwen e balkade kote msye ki a fe rezistans nan jod nan, me de balkade pou ka kontrole lantre a soti, me gen an pil moun ki de msye ki nan balkade sa ou ki fe kwen, kè yo komanse ap bay go de zote nan foun, nan pren l'ajans sou yo, nan fè presyon sou moun, nan bat moun kap preave se wotan, pwadey avèk nou tab ki nan pwoson de yo, mwen yo pren responsabilite yo fasa avèk situasyon sa, ap avèn transforme, tan kou jè gran grif de ya, e nan pwaple gran grif sa, se ap rave balkat, kè yo de komanse pou dezi de de ap vezon, pwosote nan pwosote, ap pati de sa, ap avèn transforme an dan, pwosote otorite yo pati se prevensyon fasa avèk situasyon sa, ki permèt kounye ya, tout jounen la polis apou de operasyon, si yo te fè privasyon, yo pata apou lize nan situasyon sa. E moun la tibouni, pou pa kapabanko, pou sou ponso de sa ki djen pou avek aktivite komersyal, yo ya fonksyonne sa piye sou, e pou maten, e eh ben apkite ponso de ponfon kou djen, e sou ka foun fondzou ki jan sa e, e avan rife ka foun pey, nou do yi gade nan mou pey, kote, et, e moun sa yi a yi nan paswal, e eh ben gen kek gren idmo ki toujou la, preye vilne rab, kap mande, Il eux-mêmes, ils ont fait quoi que ce ont gagné volonté pour la bataille, c'est moyen qu'ils n'ont pas gagné pour faire face avec la bataille. Bon. Et à quelqu'un qui mettait des eaux gagnées, parce que c'est un feu base table dans le niveau qu'il faut payer, qui mettait en poste péage, quel que soit le monde qui a traversé, le secret est obligé de payer l'argent pour être capable de traverser. Et le monde qui a travaillé, il y a un espace. Si on a un monde comme le fait, route nationale numéro 1, on va passer. Ke ou, ke ou fè diri, gen moun ki a aranje ki te pe ban diyo pou te vowe plan diri, e rache plan diri, pike plan diri, koun ya rive dan mouman pou kapab rekolte, ban diyo se goul ajan ke ou mande, kout 50, 60 mil gout ki ap pande moun yo pou kapab rekolte, et tout sa va pase, ambajé la polis, et ambajé moun ki diri, ya ple resistance moun yo dan nivou, le batman la tibonite yon popilasyon ki pa kon a kisek el doye adrese fass akilasyon sila. Nan zon nan vila, aktivite ou ap founksyone san problem. Pou maten, malge pati gen nan, te gen gwo bouchi louvri pati ton vila, at mese koralisyon jan denye se to, blode djin, tou ye on jen la son nan zon za, vita traverse boulta jwen, ekip li ki nan kapen, e ben, pou pote erige bal kade, e ben se nan ou la, notab ki nan zon nan ki pemet pa gen, on ben desan vila pou fene wote gen gwo fizi nan men yo, yote deside, pou yote tire kout bal, sou moun yote kite mouti bal nan zon vila, pase blode djin nan fe kwe, li gen zab nan men, li pa pite person, Bintouye en apre apre sivil ki genzab nanmen ki fe pati koralisyon Jean Denis ki nan pweme seksyon kominal. Pwizye lati boni tan komin lester, situasyon an toujou paret prezifisil. Moun yo tre doute e soufouman an eskou le apwani ha malge chev gang, koko atsan an sa meye deklari. De fok dekoum se denan kominote a, malerizman situasyon paret prezifisil. E moun yo pa fe konfians pwoske bonjou bandi yo, moun yo prenan pou sa ou deja, pou de sa ou mande. opérasyon ak a bozvan intervansyon ki dwe fète si li kote gang yo kontrole, ti si ka baye otorizasyon e avèk vre akse pou l'ekol li fonksyonè. An si tèd lè lè pa dan san, ki transformè an si tèd fatra, tout kon ki ou pase, se fatra ki ou wè kap son e observasyon pandan, magistra, ajan ekzekitif et intérimer, et komune de, de Bonaive-Lan, Donald Diogène, gen plis ke enan, depi e populasyon fèk wèkè ou pèk tèd enamériyan, il kontinuè ap touche l'ajan l'Etat e si la wakit ap travay nan wawari e nan pe fèk wèk yo gen plis pase 36 moun ade pi ap travay yo parjèm touche pou sa yo eksote mèsy yo pou kapap peyo la jèr. Nan sa ki gen pou avèk transport, nan vèl go na iv ya fonksyonè 100% problem, mèm zè ja, aktivite komersyaryo ap rapi sou. Moun yo nan sè Michel Delatalay, avou la kontantman pou gen, direksyon deportemental e Ministère de la Vos Public Transport a Communication ki pou ta disposisyon pou kounyea nan ameliorasyon tronson route Saint-Michel, Saint-Raphael, Saint-Michel Henry ki te nan yon ita deplorab kote aksida patisipant fet nan zon si la Foucault. Se te asam informasyon ki te dwe patajye akou. Pou maten, si gen kestyon, ap repon si la yon kestyon direte pou nouzou, mersi Bon la jounen, Foucault, Bon la jounen, Makis Bon la jounen tout moun ki ta ptande jounan la pou maten Mersi, wou gasom, basse Bon la jounen Mwen se ke Vénez Gombay li di la ke msouniye se que... ke et nous pas culture pour nous faire prévention ici comme si baï la vini là qui nous pas regarder que qui, ce qui ça le ca déboucher pardon oui pardon détouelle dans le oui on ne pas pardon pardon marquis pour ça me pardon mm. des fois nous fonctionner tankou cochon comme ça que fait me tout ça cochon ouais on brape vinn tomber sous lit et toi ba ba la peni fo E eh ba, m konen, m souf kou chanmye. Yeah, ya, yeah, ya, yeah. ya. Okay, e samzou la, yeah. le jos kou chel kite bra ton besou li. I pap retire kol, ni chachon bagay pou kore bra pou l'badon. Lap ton besou li. Mm -hmm. E, e samzou la, wè, kesyon demak de, de responsabiliti ya wè. Nou pa devlope kapasite pou nge tan bloke problem nan. Men rete nap ton lèl rife pou nou di, nou pa wè se bra ton besou mwen, ki fèm baka avan se manti, ou pa jom ge volonte pou te retire yeah. male ya. Pas woun di foko, wane bi gen ten gen sivil la wame gen zam nan men yo, se tou an kadri yo. Klee. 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 Klee yo pou l pa vin tou nan malin nan moun. Ouè, gwo opotunite la ke l etat gen yen, mwèl pa sezil. Kantite ajan be sap ki gen zam nan men yo la ki telefon be ya. Ou pa tou pre yo foko pou l pa vansi pou rentre yo nan la men. Tou pre yo la, mbakon ki sa wal fave yo. Si son unitè a pa, mbakon sa la piye. Be ou i ka ge yon konsen avèk kèsyon avyounman tou? Tou kontrolèl, tou bay nèk yo tichèk yo, bay nèk yo formasyon, mm -hmm. tou ankadre nèk yo pou pa pèdjou kontrol yo. Pòsè, la natyur a orèl du vide. Kèlè. Depi ou ki te bay lè pralè konsa, emè lè pran form lè dwe prans, e wap pèdjou kontrol lè. Donc, avèm mèm ki bay lè ou vin pèdjou kontrol lè, se tou ankadre lè, tou kontrol lè, donc, se... tout fè et, et prevensyon. Ouè, ouais, se kon sa yon a iti, an a iti nou pi fasil pou nan al chèche remèd pou n'gèri, aloske nou te kapab... Fè prevensyon pou gèri. E wap an pi la, se kon sa malouzman, malouzman se lè moun nan pre... fin maladi, fin preske moun rinèt lal l'opital, aloske, chak jou la pre poussè, aloske, chak jou li gonti blese la, li bajan pren tan, pou ke l soanyeli, men se lè l tounen javar, Les qui tout le docteur, qui tout le monde, les médecins, fait les la les chercher un remède pour. Des fois, tout qu'on ça passé, ou même où passe où on n'a pas un problème, on choisit pas les moyens pour l'hôpital, pour la brasse ouais. Tout qu'on s'en fait, chercher, l'acheter, découper des barbus et puis bouler là. Ne oui. fwakoun pa wakoun ki seri de moun ki bo la riyak apman dek bon maladi. Se pa la ajan pa resevo anon. I resevo la ajan pou la l'opital. Me lo wese l'geri l'papka kontinye mande pou la lecheche travay pou l'fer. I rete la la pa chete tetra ciklen bete souli. Jiska ski bagay la vin senti nan denye nivou. Monseye de moun ki bo wapres la. Pi to te yi nan anpouves wii? Oh, kler mouche. Pi to te anpouves wii? Je bagay la yi e la. <laughs> oui, Pi to te anpouves wii. Men koun ya fwame te tout servis yon anpouves tou. ke moun ap bezoen nan vil la yo an provense. Bas se moun ap ki te por presa pou yotoun nan provense, e se wout sa an oblije fè, kon le fè ou nan, e wout en vè as la pou nou fè, pou nou sot si por presa, pou nou wotoun nan zon provense. E kon yon ap ap lisa asyonel ke, moun nan pa bezoen rik loun papye pou lantri por presa. Kou nan e pa ne poti pa, e bi fòl asyonel ke, tout servis, telekomunikasyon, internet, tout bae sa yo folka jwen yo an provense.

Sa men mm. ba yo, oui. sa yo barel devon le jodi ade men matel vin direkter jeneral, bon, sa tena touye sa, sa fe kouplou lboje sa, epi nou la nan viv. Oui, epi chale kap touye moun bo prese, pap touye moun nan lot bo alo. No? No, pre, non, pres. kler mouche. Ouais. Dok sakte man ke yo la, para denye te, se go mobilizasyon ke fet pou li, se plus elektrisite, men mm. apatay pou yo jwenni. Mm -hmm. Non, depi moun yo gen kouran la, yo gen internet, epi yo kagli de papye ki important pou yo. E depi moun yo jen, l'ekol bouti moun yo, universite, ba kwa moun yo pral presse vit pou entri pou ou prins, a mwen ku, bon, se kes yon travay la selman, men mwen supose ke depi gen tout serio, ap de travay tout, e se sak fe mm. li important pou ke gen de gwo projek ki fet sou provincio. Depi gen gwo projek fet sou provincio, moun yo pa bezevin pou ou prins, paske yap ka travay depi kote ou sotia. Be depi kote ou ye, yon an provincio. Ou moun pren, donk, l'ide, l'ide de centralizasyon, l'parle an pil. Y pa lan pil lan peyi, al pa lan pil lan espase politik yo. Ekou ni akouraj pou nou genye pou nou descentralize la. Pwese descentralizasyon li menm, gwenjou la den. Nek kap dirije pou apresa, pa vle yon seri lè ba yechapè a kontrol li. Mm -hmm. Se sa wè, oui. li pa vle ke magistrasa agen trop, trop pouvoi paske li gwenjou nivou kontrol li pap kametsou li. Li pa vle ke azeks agen trop pouvoi se gwenjou nivou kontrol li pap kametsou li. Mm -hmm. E le fait. jou ke... Mwen pata jen problem pou l met kontrol la nan, men kontrol la pou fek ki sal menm. Se pou l vo le wou oui, Makis. Gopren, pasou so nou pa alez a li de decentralizasyon, mwen pa alez a li. Fok nou goun sistem kote, tout bagay goun flon sel kote, epi moun sal li menm kap dije tout moun net. Nè a karite konsal kwa zepi el peyi bloki. Gade sakrive la nan a fe diji sel la. Mwen mm -hmm. nan jos, li pa gade peyi ya nou. Le fat ke diji sel goun bole anvel, li e tout profite kwa zepi el. E. Pour l... Si c'est ça le cas, je ne peux pas dire que c'est le pays, là l'a utiliser. Et puis, pays a fait 3-4 jours et sans Internet. Et puis, ça va te négarer lui-même. E et qui met le pays? Et il dit c'est lui-même tout, qui met le salaire et LPL, tout. De toute façon, là, il s'est pas un trop choix. Il y a trois options. Donc, qui te dit c'est pour aller qui côté? Bon. L'autre, il même tout, c'est le même problème. Non, c'est un problème en plus. Mm -hmm. Donc, et... Et vraiment, c'est bon, pour l'État, bah, pour les possibilités, pour les le services. Et pour y plus de monde dans une série de domaines, donc domaine de la télécommunication, mm -hmm. pas qu'il y ait deux fournisseurs seulement, deux, deux, deux compagnies seulement, pas fait sens. Mm -hmm. Comme si bail et possibilité pour parler à internet, dans le téléphone. Bon, à bien à bien. À Et c'est vrai que est n'a pas avancé, mais Marcus qui te montré une grande image. On va parler des questions de communication, on pas le faire, mais on va mm -hmm. complètement avancé. Mais gardez photos ensemble avec moi et on va comprendre tout le dans question communication comment t'es capable comprendre oh ta lève oui on qui bague m'a position. échanger pour comprendre ou très bien ça qui m'a monté là comment t'es capable comprendre pour l'état ça veut dire ou konatel là qui c'est l'état et e, puis kounya là l'état ça garçon qui un site tu as bien konatel qui un site nous tellement pas mm -hmm. régler rien qui sérieux c'est souvent les monde qui qu'on a tel qui un site on moi là capable capable ou capable puis bien ou après là en bas ou alors monter son site internet a toujours un petit clé là dedans mm -hmm. ça veut dire l'on li ça qui là ou après carrément site internet là par l'état il pas sécurisé Le mm -hmm. site qu'on a tel pas sécurisé lui même qui est responsable communication dans le pays lui pas sécurisé qui modèle communication qu'elle gagne là travail son vait de l'autre monsieur a bjan forcé responsable compagnie téléphonique pour que yo, yo, pou yo geyon plan même ça fait dans tout l'autre pays a haïtien payon plan pour un mois mm. pour 250 gourdes ladan la capable faire appel la gey internet c'est comme ça pour le fait imaginez c'est dans ça nous sorti oui faut un plan ça fait pour mettre 25 gourdes 50 gourdes chaque jour ou ben, chaque 15 jours bagay comme ça pas fait faut plan fixe Est-ce qu'on pense yo prale, jom met ton presyon Sou responsable, kompaye sa pou gen plan kon sa Le wap gade leta, mge prese se eksprene Gyo fe mèm mm. Le wap gade lot la pale E di nou embesil nou sot la Mè, moun ki responsable komunikasyon Gade sit internet, leta mm. wè Raple ou le wap lan se deli Dok mèm sekirize, l patka sekirize E yo prale, kom, se, se yon sit ki prale Kom si gen pouwe Ansem avèk kesyon, donè E, e informasyon personel moun Sase mtou San... Mais, quand il y a -l même, sécurise, ki ki mm -hmm. eh, gade, la loi, un site qui n'est pas même sécurisé. Qui va qui va le faire souli Et vous avez pas les États-Unis, pas la République dominicaine, quantité de sécurité on mettez souli pour pas pirater. Parce que la communication au pays, c'est pour ne qui petit Et puis vous avez regardé a fait photo. Et puis vous avez chanté où les présidents président, puis vous pouvoir. Mais, you, mais, site là, mais, etal. Mais, état mm -hmm. site communication. Et, eh, je n'ai jamais dit, imaginez ça a été fait franc Lange yon dijisel ki te entre gasom. Mm -hmm. Dijisel pat vle nat kom entre nou. Batay ki te ge chak soua kab nat kom koupe wè. Oui? Mm -hmm. Mbra lou sak te fe nat kom teresi etabli na peyi da iti. De bouton don ti la pli fin tombe. Deme maten lor leve, soudel ma ou fin, ou oujen. Pil kab nat kom yo koupe, koupe nan tout out la. Nat kom pe di kab. Dijisel kap fe sa wè. Oui? Se le ke ekspe nat kom yo. arrangez ils vont aller chercher, ils une équipe, l'autre gros expert, pour venir mener enquête, pour qu'on ait qui ça qui passe, qui fait, quand y'a appelé de couper, qu'on s'accabre pas, couper, parce que, là, FBI, pour aller l'autre nation, etc., et ils besoin de ça qui passe, vraiment, parce que, digicel qu'on est, les compagnies, ça, pour aller, vont, ont, équipe expert, pour venir mener enquête, c'est pas pas ici, ou, ça me doula, pour y'a monnaie, pour y'a régler la fayot, c'est les, ça, y'a pour aller choisir, bah, y'a pas posé, epi kounya la, nat kombra la rive, tabli, epi kabli pa kontinye koupe. Bien ke ni nat kom, ni dijisel lo blen, de tout an, sam yo pa pfe to akiye, no? Me, oh, dijsel la li menmiteble, se selman li menm ki pou renyen. E jounen jodi, avin rive non kafou, pa kage internet pou ki sa, outan de, sa te dwe de pou en koumyen milyon do, la l pape, ye dijisel, di l pa, dwe koze la jistise, epi. Me, se, me kesyon komunikasyon ave yia. E moun sa yo menm ki gen sik leta gade etat e, e, sik la. Mwen be alè dan de gasan, lè zè mm. son komplike. Son pe ekilivre. Klai. Panse si informasyon sensib, donè, mm. e sensib, ofisyel mm. pa sekurize, son pe ekilivre. Total, son pe ekilivre. Panse on ne pot neg ki sot si MIT, ki sot si non se yi de kwo mm -hmm. e sot formasyon nan teknoloji. Li ka vin nan e betoul pran pe lprenpe, yal met nan poch li.

Iban, Parce que si oui, e, e, Palestine. Et puis, mm -hmm. on vient dans pays d'Haïti, c'est eux même qui a signé un contrat avec l'État. Qui est-ce qui signe pour eux? Si les Haïtiens, ils ont 5%, et puis ils même même fait des milliards de dollars, des millions chaque jour. Nous, imbéciles, nous sommes stupides. Des fois, on s'arrête des chefs, on ne comprend pas comment ils fonctionnent. Ils disent, mais si nous, chefs, nous prenons responsabilité, nous qui est-ce qui a mis nous? Il bon. e n'y a pas qu'à fonctionner sans mettre garçon bon et Léa a complètement largué e chasse nous marcus mm -hmm. donc on remercie Monsieur Mounio qui t'a était connecté non seulement ça tout qui t'a partagé merci parce que maintenant, c'est vrai que santé a pas de correct mais et et fois vous êtes là dernier matin lui il faut et nous obligeait parler il parole là pour peuple là et puis mm -hmm. Bon, nous continué à nous mettre en forme, pour continuer à faire le travail. Merci parce que vous avez accueillis dans la live-là aujourd'hui. Merci parce que vous avez pris le temps pour nous suivre et vous échanger ensemble avec nous de la façon par Et c'est vrai, nous-mêmes, nous avons mis croire, nous-mêmes tout, nous avons mis la live-là, y a eu possibilité pour nous dire ça, vous pensez tout. Claire. Eh bien, merci tout le monde. Rendez-vous à Cassé pour une autre édition spéciale.